Ti sòs sa la, kite la m al achte yon ti bannann pou m ka manje avèk li. Al sòti la. Yon ti bannann. Mèsi. Mesye, ret. M kòmanse fè ti bwè, papa. M pap ka tann non manje a mwen menm. La m grangou anpil men. Li dou. Lè sista vini li ka fache men. M ap bwè kanmenm papa. Ah, e ou k ap bwè manje bay moun yo isi a menn? Tout sa moun met isi a, e ou k ap bwè l la? Non, e sa, on goute wi menn. A vle di m wè sòs la la menn, m ap fè on ti goute m wè si gen sèl monchè. Ah, wè m ba ou papa, m ba ou. Nan kisa menn? Oh, anben, e pa moun kay la m ye gade w deyò. Non men, e pa ou. Si w bay la m ka goute l monchè. Kisa? Misye bwè tout sòs moun yo mesye. E pa vre monchè, ou te konn ki kantite l te ye, ou k te fè l. A di sa ta fè ladann la? Goute mèt la, pou m wè si gen sèl on bagay konsa non. Oh, m pa ka goute tou. Kaka mesye, misye bwè tout sòs. Bon m pa moun deyò menn, bon e frè m ou ye la nan vi menn, si sèl on bagay m ka goute l mèt la. Oh. Antouka, antouka, ok, ok papa, ok. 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 M di, w a konnen e ou menm m wè. Non, ou gon mòd w ap plede, w ap vin di mwen, w ap plede, mwen di m wè w. Enben ban m soti papa. W a konnen m wè w. Ou wè m nan kisa w wè m nan. On goute m ap fè menm. M ka goute on bagay mèt la. Ret. W a konnen m wè w papa. Ou wè. Misye li menm, m te bare l ap bwè sòs papa. E depi yo mande m, m ap di e li menm. Mwen menm, m pa gen pwoblèm. Depi yo mande m, mwen menm m ap di e li menm ki bwè l. Paske e li menm m te jwenn nan sòs la. Ah, ok. Oh oh! Te, a pa m antrave nan kay isi a mezanmi. Pa gen anyen w fè met la pou vini pou jwenn li. Gad on koze. Achte mezanmi pou m vin bouyi pou m manje a sòs la, men mesye yo bwè sòs la. Bon m al dèyè apeti pou m konnen èske yo menm ki bwè sòs la. Kèt mesye. Gade kòman yon vye gèp yon jwèt di menn. Ti solèy cho sa pou ap fè m mache, m pa ka wè kote m ye. Apa, sa k ap pase konsa menm? Kisa? Apa m fè yon sòs m kite, m al achte yon ti bannann pou m manje avè l. Nou pran sòs la nou bwè l. M pa konn anyen de sòs la non mwen, m pa konn anyen de sòs la mwen menm. Ah non, m pa konn. M pa konn anyen. Tankou kòmsi ou pa mande Apeti pou mwen pase m te kite Apeti andan avè sòs la mwen menm. M pa konn anyen de sòs la mwen menm. M ba w apeti. Se yon mizè m ap pase nan kay sa a. Kay sa a yon kay pou m kite, yon kay ki gen visye ladan l. M pa fè yon sòs pou m al achte yon ti bannann pou m jwenn nou bwè tout sòs la. Non sista monchè ou pa bezwen kite kay la monchè. Mwen m di w m pa konn anyen de sòs la mwen. M pa konn anyen. So m te kite Apeti ansanm avè sòs la andan mwen m t ale mwen menm m pa konn anyen de sòs la. Bannann nan pou m bouyi a sòs la men bannann nan rete m pa ka bouyi. Tout sa ou met anndan kay sa ou met kòb la yo pran w ap viv nan kay a yon bann mimi mwen m pa ka viv. Ah men. M ap kite kay sa m pap kapab. Kòb bannann nan gen t achte ou ka bouyi l ou manje l. M pral manje l sèch. E lè fini m al achte bannann nan se nou k ap manje l nou bwè sòs la pou kont li epi mwen m pral manje bannann nan sèch. Anben, e pa sèl mwen k ap viv nan kay la, sista. Si w pa yon bagay, e pa sèl mwen pou mande, fò w mande apeti tou, ann al chache apeti pou nou konnen mwen. E pa sèl mwen k ap. Paske ou konnen e apeti m te kite nan kay la, tout sòs la nèt la, m pa konnen, bon. Men li, ou wè sa m t ap di w la? Li fin bwè sòs li, e li bwè sòs la vre, li fin bwè sòs li, ou wè jan l kouche, li soule la wi. E li bwè sòs la. Pa gen moun ki fè sa ankò. Leve, leve, leve. Ah. Ah, ou pa di ou prèske ou pa m tounen. M fon sòs m kite lakay la. M te kite w lakay la. Kiyès ki bwè sòs la? M al achte yon ti bannann pou m kwit pou m manje avè l. M pa jwenn sòs la. Pa ou k bwè l? Mwen menm, m pa konn anyen de sòs non. E apranti m jwenn nan sòs. Mwen menm ou jwenn nan sòs? M jwenn ou nan sòs la, m wè w ak. M kite w, m kite w ale, m kite w nan sòs la, m kite w. E apranti m jwenn nan sòs la. Apranti m jwenn li nan sòs li ap kiyè, kiyè, kiyè. Ou te vin di mwen nan kay la, mwen men sòs la pral sòti. Sa m te di w? M pa di w konsa depi yo mande m ap di e ou menm. Eh, mwen menm, ou te jwenn mwen ladan mwen menm. Ou te nèk pa jwenn mwen nan kay la, wè sa mwen menm nèk vire, m kite w andan avèk tout afè w andan m ale mwen menm pou di bagay sa. Se pa vre. M jwenn misye avèk chodyè l nan men l. Li kage l gagagagaga. Non, w ap di mwen menm. M te non, m te gentan konn w ap di mwen menm. Kisa? Bwè ou m te jwenn li k ap bwè. Ou te m nan sòs. Mesye dam, kòman nou ye la? Kisa n ap diskite konsa? Kouzen, tande. Kite m pale avè w, kite m esplike l bagay la. Kouzen, ban m di w. On ti sòs mwen fè m kite lakay la, m kite mesye sa yo lakay la, m al achte yon ti bannann pou m manje avèk. Lè m vini, m jwenn chodyè a blanch. Kounye a bannann nan lakay la, m pa konn sa pou m pral manje. Kote nou di m pral manje manje a, m fè sa m pa konn. Lè m antrave nan kay sa. Men menm sa m te ka di nan bagay sa. Men m konnen depi lè m timoun m te konn al kay manman mwen. Li pa bon. Mezanmi. Mwen menm m konnen m te konn al ka paran nou. Nou pa t janm kòmsi paran nou pa t konn nan diskite nan lari. Poukisa nou pa t al lakay nou nou fè diskisyon sa? Se pa nan lari pou nou fè l. Ou konprann? Li pa lojik. Non, mwen menm, e la m ap pran ti fridòm mwen kouzen. E la m kouche m ap pran ti fridòm mwen. Kounye a la, apranti avèk Soraya vini, yo vin reveye m nan bay koze sòs. M pa konn anyen de sòs. M pa konn. Ah! E kouzin, se mwen ki te jete sòs la. M t al lòt bò a, e mwen ki te jete l. Ah, men ni wi, ah, vwala. Men ni ou ap vin akize nou la, ap vin di nou nan sòs. M pa menm, m pa konn anyen de sòs. Ou konnen mwen men ni wi, men ni. Kouzin m gentan konnen mwen m pa nan bay, m pa nan bay sòs, sa m ki bay sòs m te ye. Men ni wi, y ap vin akize nou, y ap vin akize nou nan sòs. M pa konn anyen nan sòs papa. Ravèt te tonbe, m te rive lòt bò a, ravèt tonbe nan sòs la. M te jete l. E ou fèm bwè sòs ravèt la wi. E ou menm ou pat ka. Kouzin, e pou te ka wè kiyès annde a ki bwè sòs la wi. E sa fèm diw e mwen ki te jete sòs la wi. M pa di w. E apranti wi. E ou menm. M pa di w. E apranti wi bwè sòs la. A de mimi m ap viv nan kay la wi. Apranti bwè sòs la wi. Ou menm ki pa bon konsa apa. Gèlè chat wi. Gèlè manman w te fè gèlè te gade kèk chat li fè 2 chat met lan kay la ansanm avèl. E ou k pa bon konsa apa. E misye Non kay sa m ap kite l trè byento. Kay sa m ap kite l tout sa met nan kay sa yo yo pran yo sèvi avèl. M ap kite kay sa trè byento. E misye fè m bwè sòs vye sòs la wi. Misye k pa bon. No, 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 no.